Bonjour ou bonsoir, kòman nou ye? Mwen salye nou an esperan ke nou tout anfòm. Atravè ti kout videyo sa a, nou pwal analize ansanm konsèp sante mantal la. Kisa ki sante mantal? Dans notre culture, dans notre pays, yon moun kapab malad mantalman, men li di ke li pa malad. Paske moun sa li pa gen yon doulè fizik, li pa gen yon tèt fè mal, li pa gen fyèv, li pa genyen yon doulè vant, li pa gen kansè, etc. Li kapab di ke li pa malad. Sante mantal se leta de byennèt emosyonèl nou, sikolojik nou e sosyal nou. Sa vle di se fason ke nou panse, fason nou reyaji nan vi a, e fason ke nou jere strès nou, e fason nou prendre des décisions. Sa vle di, e èske tèt la li menm li an bòn sante? Yon bòn sante mantal li esansyèl nan tout etap de lavi, kèlkeswa dans l'enfance, dans l'adolescence e nan laj adilt. Sante mantal li genyen 3 konpozan prensipal ki se byennèt emosyonèl, byennèt psikolojik e byennèt sosyal. Byennèt emosyonèl la se lòske nou genyen kapasite pou nou kapab jere emosyon nou yo. Lòske nou pale de emosyon, nou pale de lè nou fache, lè nou an jwa, kè nou kontan, etc. Lè nou tris, ce sont les émotions. Ebyen, e lòske nou genyen kapasite pou nou kapab jere emosyon sa yo, sa se yon manyè ki demontre ke nou an bòn sante. Men si nou pa ka jere emosyon sa yo, ebyen sa se yon siy ki demontre ke nou genyen de karakteristik de pwoblèm sante mantal. E nan byennèt emosyonèl la tou, se lòske nou kapab mentnir yon ekilib emosyonèl, nou kapab toujou santi ke nou pozitif, nou optimis, nou twouve nou dan lajwa e nou satisfè de sa nou posede, de fason nou ye. Dezyèmman, nou genyen le bien-être psychologique. Byennèt psikolojik la se kapasite nou genyen pou nou panse de manyè klè. Nou panse sa ki bon, nou panse sa ki pozitif, nou panse pou lavenir, pou le futur, nou genyen de rèv ki kapab fè nou fè pwofi. Ebyen, lòske nou kapab konsantre, nou kapab gen yon bòn atansyon, nou kapab rezoud konfli, rezoud pwoblèm. Lòske nou genyen yon litij avèk yon moun, nou genyen kapasite pou nou rezoud pwoblèm sa a. Sa demontre ke nou an bòn sante mantal. Lòske nou kapab pran de desizyon, lòske nou konnen tèt nou, e nou se moun tou ki gen yon estime de soi ki elve, sa vle di nou renmen tèt nou, nou aksepte fason nou ye a, ebyen sa se yon byennèt psikolojik. Men lòske genyen yon dekadans nan tout sa m sot site la yo, ebyen nou se yon moun ki gen yon karakteristik de pwoblèm sante mantal. Twazyèmman, se byennèt sosyal. Ebyen, lòske nou genyen kapasite pou nou mentnir yon bòn relasyon sosyal avèk yon lòt moun, ebyen, sa demontre ke nou gen yon bòn sante mantal. Lòske nou kapab kreye de relasyon ki sèn, nou angaje nou sitou pou nou travay yonn avèk lòt, kèlkeswa dans le foyer, kèlkeswa dans la communauté, ebyen, sa kapab yon prèv de sante mantal. Men lòske genyen toujou genyen de litij, de konfli, e nou pa kapab rezoud pwoblèm sa yo, ebyen sa demontre ke nou kapab atake pa yon pwoblèm de sante mantal. Sa kapab rive se la depresyon, se lanksyete, gen anpil, anpil de milye tip de pwoblèm sante mantal. Mwen espere ke ti kout videyo sa te ede nou. Nou espere trè byento n ap fè yon lòt videyo pou ou ki plis avanse, ki detaye tèm yo sitou sur la santé mentale.